wè pandan n ap fè kaka, e pa sa m te bezwen konnen. Kounye a m konnen depi anyen kounye a. Wè la, wè, wè la. Se pa nou ki te mennen la, e pa nou te mennen kite nou fè. Moutre bagay. Sa k genyen menm? Nou genlè pa pran l, men l fin nan nwit wi. M ko jwenn yon bagay men. N ap kite l nou prale. M fè tout mache sa pou m fin la. Oh, m soti lwen pou m rive la wi menm. M pa ka nan bagay sa non men. M tande w vwa. Mesye, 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 abrite nou. Abrite nou. M tande w vwa, m tande w vwa. Eh? Eh? Sa k gen la? Sa mesye sa yo gen la? Sa mesye sa yo gen la? Sa k gen la? Sa yo gen la? M rekonèt yo byen. E yo menm k ap bay pwoblèm la. E yo menm m ap pale nou de yo a. Se nou menm? Sa k mennen nou nan rak la? Èske yo rekonèt nou? Ok, bon m esplike nou, bon m esplike nou. Ok, pale nou, n ap tande. Se yon moun nou gen k pèdi. Nou vin chèche nan kay. Pa anyen sèlman nou fè. Ou wè nou pa gen anyen sou nou non. Pa pran pawòl nan men yo, pa pran pawòl nan men yo, yo bat mwen deja. Yo bat mwen deja, pa pran pawòl nan men yo. Non, non, nou pa gen anyen sou nou. Nou pa gen anyen sou nou. Nou pa gen anyen sou nou. Sa k ap ba nou pwoblèm, k ap ba nou pwoblèm nan. Yon sèl bagay m ap di nou mesye. Sa n ap fè a n konnen l? Kòman n pa konnen l? Mesye, jan nou te mennen m bay ajan, jan nou te mennen m bay ajan, nou pral avè yo konsa. Konsa n pral avè yo. Konsa n pral avè yo. M te di nou sa mesye, m te di nou sa. Yo pa senp, yo pa senp. Yo gen espri. N ap mennen yo bay ajan, apa yo tous, apa yo foul la. Nou menm si nou pa chèche, mwen menm, se pa. Non, n ap met gason, fò n met gason sou nou mèt la. Non, fò n met gason sou nou. Nou pa ka kenbe, nou pa ka kenbe baz konsa, apre sa pou yo pran nan men nou. Kote w wè yo manke nou la, kote w wè nou manke yo la, yo menm yo ka pran nou. Enben, ok, fò n lage kò nou, pase fò n pridan. N ap gade kote nou ye. Ey freo, m pa di w Mami lè w ap mache tou de wouch la? M p ap janm okipe. Gen bagay lakay la ou pase mwen e mayo wouj, ou pantalon wouj, ou fè wouj, e pa fè. Miami sa yo se mwen renmen kòb mesye. M pa renmen l. M pa renmen wouj la pou ou. Ey, kanpe. Aprè, w ap pale yon bagay avè m, m poko di m sa w fè non. Men kisa? Ou te di m ou ta pral yon kote, ou poko di m si w prale a, si w pa prale. Bon, kote m ta prale a, m pa ale ankò. Ou pa ale ankò? Ou pa prale ankò oubyen ou pa ale ankò? Yo ras, gen lè nèg yo genlè mennen, yo gen dwa se mennen yo voye vin mennen sou nou. Gen dwa kèk ankèt nèg yo vin mennen nan men. Byen kapab sa wi, men nou pap ka konprann sa k ap fèt la. Fò n met gason sou nou menn pou n gen kontwòl sa nèg yo fè a wi. Kot misye soti a fò n konnen menn. Nou pa bezwen pè. Misye se nou k mete l dirije moun nan forè a. Nou se moun k ap swiv forè a. Men se mwen mèt forè a. Se mwen k pwoteje nou nan forè a. Men anlè l ye. Avèk mwen anyen mal pap ka rive. Nap chache tout anba bagay sa yo. Fò n abrite nou men nan bay espri sa menm nou pa konn. Mezanmi m kontan sèm m kontan. M tande m tande vwa. Le sang de Jésus! Le sang de Jésus! Le sang de Jésus! Ke le sang de Jésus bloke w kote w ye a. Oh oh, m pa konprann. Non. M konnen Jezi devan m, Jezi dèyè m. O non de Jezi m pap gen anyen. M pap gen anyen. Wout 9 an m ap chèche, fò m jwenn li. M pa ale. Kanpe. M ap pale avè w pou m konprann chou. M ap pale avè w. Men poukisa ou fè tout bagay sa yo nou pap sòti ankò? M poko prale, m poko rive, m poko di m ale non. Men poukisa? M pa konnen. W ap esplike m avan. Bon, kisa pou m te di w ankò? Ou di m ou pa dakò pou m al yon kote. M pa kwè si w pa prale vre. Paske ou pa ret lakay la. Ou pa ret lakay la non. Èske w ret lakay la? Sa k fè m pa rete a? E kèk pafwa m wè w lakay la wi. Ok. Ban m di w. Se nou de sèl k ap viv. Gen de bagay k ap pase. Dèfwa ou ka di m non, men mwen menm m fè tèt di m ale. Nenpòt sa k rive m, w ap gen rezon. Si nou de sèl ap viv, mwen di w m pral yon kote ou pa dakò. Mwen m just rete. E pa t dakò tande, m pa t dakò. M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè. Men, kisa pou fè pou kwè? Non, ou pa ret lakay la paske ou ka annik rete, ou ka annik rete, m tande, m tande, oh, m pral deyò tèl kote, sesi, sela, ou rele m nan telefòn, bagay sesi. M pa kwè, m pa kwè se pa w prale. Non, bon, m pa ale, m pa ale. Ou pa prale? Non. Ou si ou pa prale? M p ap di m pa prale, men pou le moman ou te di m pa ale. Si m ta prale lè konsa m pa t la toujou non. Zanmi w lan poko vin sèl la toujou? Yo, ki bagay espri sa nèg yo ap pale a la menm? De ki bagay espri nèg yo ap pale la? Ann met, ann met, ann met. E chèche pou nou chèche l wi. Èske se anlè l ye? Bal nan bouda, ap met bal nan bouda yo baz. Ou pa bezwen chèche, ou p ap wè. Nou pa bezwen chèche. Kote w ye la? Nou pa bezwen chèche, nou p ap wè. Kote w ye? Kèt men. Kèt, pa espri sa menm. Fò n chèche pou n gen kontwòl kote l ye wi menn. Kòmandan vin, fò n chèche nèg yo menn. Mesye nou mèt chita, nou mèt chita. Nou mèt chita, nou pa bezwen chèche, nou p ap wè. Si sa n ap fè la se rans, m di nou mèt chita nou p ap wè. W ap gen kapòt si n pa pran espri. Mwen menm m pa kapab ankò vre, m ap oblije retounen. Men mwen menm ou wè se efò m ap fè wi pitit, efò m ap fè, m ap oblije retounen. Tout manm mwen tout fèb. Gade imajine w ou nan forè ou pa jwenn anyen pou manje oh. Mezanmi sa vrèman di. E la m te mete w, an m mete w yon kote kounye a w kontinye ap mache. Sèlman, forè a pyeje wi. Lè w jwenn avè w a di m konsa. Sa m mèt di nou apa m paske m bezwen sòti depi lè konsa frè m sè m yo ap chèche m yo pa janm ka ey m pat janm panse yo konsa non mwen menm. Anben ou te met tèt ou la sòti. Si e pou m sòti m ka sòti si sè m yo vin chèche m. W ap gentan konnen. Ou wè lavi? Humm lavi sa gen bagay anndann. M pa panse e mwen menm ki tap vin pase tout mizè sa. Antoulèka e zanmi m nan ki mete m ladann wi. Paske m di l m pa ta pral legliz. Epitou e mwen ki pa respekte tèt mwen wi. M pat sipoze al legliz. Epitou m ap mache toujou pou m wè si m pap jwenn bout forè sa. E fò m sòti. Non. Pou le Ou pa janm tande nan tèt ou. Hein? Men poukisa? Poukisa ou pa tande e e e e e e sèl Maroni, si e sèl se kouzin li e e e li menm ki te manke touye m nan. M pa di w se espri a ki ta fè l fè tout sa l ap fè yo? Pa di m afè de espri, ki espri sa? Ki espri sa? Kòmsi dènyèman an m te kontre l anba wi. M kontre li t ap al legliz. Ebyen, w wè sa m ap di w la? W wè sa? Men lè sa, kisa l te di? Kisa l te di m? Li pa t di m anyen non, jis m pa nan pale avè l mwen menm. M pa nan pale avè l. M te pase, m te blame l, m fini. Kisa m t ap fè? Wè, kounye a la men sa, men e la pou konprann nan, ou te blame l. Bon, sa l te di ou te blame l la? Kisa l te di m te blame l la? L ap pase, m ap pase nan wout mwen, li kanpe m. Men menm, menm lè ke li te met men nan kòlèt ou, li te ba ou kou. Men jounen jodi an, l nan pwoblèm, ou te kapab padone l pou just dakò m al bay èd la. Menm si m te wè l yon kote, yo t ap manipile l, m pa t ap janm fè fanmi l konn sa.